Oh, mesye, gade yon grangou mesye. Ah, grangou sa pa sòt non. Depi maten m pa jwenn anyen m manje, yon sèl ti senk zaboka, men m panse m ap fè jounen avè l wi. Gade yon grangou. Non, grangou sa mal mesye. Oh, ah. Fò kò yo menm, fò kò. Ou gade mafya? E mafya mesye? Se konn dòla nou menm. Anben, talè mesye, an reyinyon, nou batri m tou dichaj la, e baz. A batri gen dichaj la. Se m fou chita la, e. M fou sou la, e menm. La e plas pou m fè, e menm. Bon, lè nou nèg sa yo klòn mwen, mesye. Mwen, mesye, yo di sa k fè m pa manje ankò, mesye. Sa fè sa. On nèg ki tèlman konn bay manti, mesye. Shit. Se fon video lage l sou YouTube la baz. Menm YouTube la pran kou pou misye. Pa di m. Sou YouTube la pran kou bon, lè al enstale YouTube kounya, menm imaj la ou pa wè non. Se YouTube la sèlman yo k make. Se pou sa menn, matant mwen gon machin. Avan tan m pase, m wè machin nan pase. Rap! Mesye, pou m byen di nou mesye, machin nan pase se vre, men machin nan pa gen kawoutchou non frè m. An! Kisa? Machin nan pase vlad e li pa gen kawoutchou? Li pa gen kawoutchou monchè. Bon ka wè li pa stat tou wi. Non, li stat. Li stat. Men, kawoutchou a li pa genyen l ditou. Sa vle di yon machin san kawoutchou. Ban m di w. Ou konn tande mizik bagay, mizik konn dire 4 minit, 5 minit bagay, pa vre? Gon pale fo mizik. Mizik lan dire 1 an. Lè travay mizik la. Kòman jou konn nèg la pou l fè montaj bagay. M pa menm kwè se pran 2 segonn menm pou fè montaj la menm non. Pa di m lanmou envizib ou sot avè l?